Non, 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 m pap dakò. E pa maji l ye. Men se plis ou menm k ap otodetwi pwòp tèt pa w. An, ou panse se tout moun k ap kontan pou bèl rèv sa a ke w genyen an pou ta reyalize l? Ou panse se tout moun k ap kontan pou viza sa a k ap ret tann nan pou l ta tonbe, pou l ta pozitif pou ou? An, ou panse djòb sa a ke w ap ret tann nan ki ka chanje lavi w la, se tout moun k ap kontan? So, m pa vle nou konprann mwen mal. M plis pou lapè ke pou vyolans. Men, fò n konn limit nou. Nou ta sipoze konnen kisa pou n rakonte, kisa pou n pa rakonte ansanm avèk menm sa n ap rele bèsti yo. Ou pa sipoze di moun plis ke sa yo dwe konnen. So, asire w ke se pa pwòp ou menm ankò k ap oto-sabote siksè nan lavi w. Sispann lage chay la sou maji oubyen Ayisyen sesi, Ayisyen sela. Se ou menm ki pa kontwole bouch ou. So, al fè eksperyans sa a apati de konnya la. Kontwole sa w ap di pe enpòt moun nan, fanmi, zanmi, pwòch, pe enpòt. Kontwole sa w ap di, w ap wè si rèv ou yo p ap reyalize. Ale, pran swen tèt nou.